Kòman nou ye mezanmi? Jodi a mwen vini avè yon lòt nouvo videyo pou nou ki vrèman enpòtan. Rete tande l jiska lafen. M ap konseye w ou menm ki fèk antre sou chanèl la, al gade videyo ke mwen poste deja yo, paske yo enpòtan anpil. Klike sou pwofil imèl la, epi ale sou videyo. W ap wè tout videyo ke mwen poste deja, paske yo enpòtan anpil. Paske pa neglije pataje l. Li ka pa enpòtan pou ou, men li ka enpòtan pou yon lòt. L ap enpòtan pou pitit ou ki poko konnen sa yo deja. Si timoun nan piti, gon bann seri de bagay li poko konnen. Se pa lè ke l fè echèk ladan se lè sa pou l konnen. Non, lè w pale l depi bèl davans, l ap deja prepare l. E si ou te pale l li pa t tande, w ap di, m te pale w deja. Paske pa kite se lè l pran echèk pou fè sa. Fè sa bèl davans. Ebyen men kèk bagay mwen vin avè pou nou. Gen anpil nan nou, nou konnen sa deja. Men gen konnen ki pa pratike. Sitou pou pitit ou k ap grandi ki poko konnen sa deja. Li enpòtan anpil. Ba l tande ti tèt videyo a. E ou menm tou, menm lè l pa tande l, esplike, pa janm neglije. Paske lè w pa la ankò, se li ou wè l ki te nan batay. Men depi l te byen prepare, l ap rete avèk kè poze. Lè l te pran lavi a tou malman, l ap twouve anpil echèk ladan. Men kèk bagay mwen vin avè ki ka koz ou manke avanse. Lè ou gen yon biznis, men bagay ki ka koz pwoblèm, ou manke gen benefis. Sa ka koz tout bagay sa yo. Premye bagay, se pou kenbe sa w fè a pwòp pou moun ka tonbe sou ou. Dezyèm bagay, fòk ou pa maledve nan sa w fè a. Paske pa gen moun ki renmen moun maledve. Men pwoblèm ki gen nan yon moun ki maledve l ap tonbe di betiz, se lè yon moun vin ba l pri, li pa bay, li pa byen ba l pri a, lè sa moun sa tonbe di vye betiz. E l pap bon. Lè yon lòt tande w ap di vye betiz, li pa bezwen konnen poukisa, pou ki rezon. E li pa bon ditou, li pa bon. Paske depi se yon bagay ou met deyò, fòk ou jwenn byen, fòk ou jwenn mal ladan. Sa fè l pa bon. Twazyèm bagay, lè yon moun vle achte yon bagay nan men w oubyen ou te bay yon bon sèvis, elatriye, apresye moun sa byen. Si w pa apresye l, paske gen sa w fè a, se pa sèl ou menm ki genyen l, gen lòt ki genyen l tou. Se apresyasyon w k ap pèmèt ou gen moun vini bò kote w. Yon lòt bagay ankò, fòk ou toujou itilize yon telefòn pou biznis ou. Nimewo telefòn ou pa dwa pibliye ba nenpòt moun. E bagay ki pi mal ankò, telefòn ou gen pou biznis la ou pa dwa pale nenpòt lè ladan. Fòk ou gon lè pou itilize telefòn sa. Sitou an Ayiti, nou konn jan bagay yo ye deja. Sa di fè anpil pridan a yon bagay ki ka koz ou manke avanse paske depi ou met kòb deyò se pou benefis ke w mete l, fòk ou toujou pwoteje kòb la paske se li k lavi w, sa w fè a se li ki la pou timoun ou, pou fanmiy ou elatriye. Ebyen mes amours, pa bliye pataje ti videyo a epi abòne, sa pap deranje w ta fè sa. Rete a Bondye, ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou nan tout aktivite nou. Ciao, a yon lòt fwa ankò.